Sou kiyès moun ou ye? An bon Mackenson. An bon. Mackenson le boss des boss. Silans. Fèmen dan w, tande. W ap di. Bon, sèt nan bon kòmanse. Yon fwa nou konnen vin di, ou wè sa w renmen a yo fè souvan. Ou pa alèz, ou pa fè tout ou pa alèz. Silans. Ou manke remèt mwen kòb kay la. Tèlman ri fò m met de pye m anlè. Bon. Action! Se isi menm. M pa renmen kay la menm menm non. Konnen gen yon pakèt bagay m ap jere nan moman an, sa fè w pa prèske dòmi. Ki mè ou pral travay? Non, jodi an m pa pral travay non. Action, m pa renmen lè w bay ti vwa. Mezanmi, nou di kòk sou bouzen. Mwen pa defann po li. Lè m pale pitit mwen. Mackenson, yon gwo bouzen w ye, pale fò. Mezanmi, lè feyton, gon bagay nou pa kontwole. Figi Mackenson chaje grès mezanmi. Jere sa pou li. Chaje grès. Ah. Ba madanm, eh, atansyon. Chaje grès. Non, madanm ni la chérie. E mwen ki pou te fè sa. Kòlè egare. Sèl lajan w ap veye nan pòch Mackenson. Sa pa klere ke e grès lan menm. Se flach la ki byen bay. E flach la ki bay nan fontèn li fè l klere a. Live yo, gwo lè kòk wi pou l pandje nou live. Ou gon jan lè w fè tripotay, se sa, se de sa w vle. Tout moun fè sa yo renmen. Action! Sèjousi, m pa renmen kay la menm menm non. Ah, ou konnen, gen kèk bagay m ap jere nan moman an, sa fè w pa prèske wè m la. Ki mè ou pral travay? Jodi an m pa pral travay non, paske gen yon konbyen wikenn jodi a? W ap jwe wikenn nan? Jere wikenn nan. Monchè, m konnen w nan kay la la. Ou konstate tout sa k ap pase nan kay la. Nadine. Lè moun yo k ap fè bri a kounye a. K ap kraze sèn nan. Ou tande m prale? A tout sware. Bon, mwen menm, m pa di w mo non. N ap reprann. Reprann, reprann. Action! Sèjousi, m pa wè w nan kay la menm menm non. Ah, ou konnen, m gon pakèt bagay m ap jere nan moman an, sa fè w pa prèske wè m nan. M toujou la, m toujou al travay. Ki mè ou pral travay la? Jodi a m pa pral travay, jodi a e wikenn. N ap distrè nou. W ap enjoy wikenn ou. Bon. Malgre anpil strès. Anpil strès. Ou kwè ou konstate tout sa k ap pase nan kay la? Konsènan kisa? Ou nan kay la, vre. M panse ke ou wè tout sa k ap pase yo. Èske ou nan bagay sa yo toujou? Sètènman, jiskaprezan, bagay sa yo toujou ap boulvèse m. Men fòk ou rilaks wi tonton. Fò pa kite bagay sa yo ap jwe nan lespri w konsa non. L ap rann ou mal alèz, ou p ap oke. Rilaks nan kisa? Yon pakèt bagay. Chak jou gon pwoblèm nan kay sa wi. Chak jou gon pwoblèm wi. Poukisa w pa eseye jere madanm ou pito? Pou w jere yon moun, fò w konprann moun nan. Chèche konprann li. Pa ki mwayen m pral chache konprann Fedna la? Esplike m. Mwen avè w nou konn Fedna trè byen. Si w pran san w, ou mete l chita pou pale avè l, l ap konprann ou. Fè drama avè l la p ap itil ou anyen. Brens, ou wè mwen menm? Aktyèlman la, se yon distans ke m pran ak Fedna nan kay la, jis pou m ka dekouvri kèk bagay k ap pase. Paske jiskaprezan, m confuse nan sa k ap pase yo. M jis santi ke gon pakèt bagay k ap pase ke mwen menm mwen pa vrèman konprann. Distans pou kisa la? M jis pran yon distans pou m ka konprann. Jiskaprezan m pa gen anyen ansanm ak Fedna non. M pa gen anyen paske. Ou gen madanm ou k ap viv nan menm kay avè w, w ap ba l distans. Tonton, ou pi gran ke mwen sèt. Men mwen, si m t ap ba w yon konsèy, e pa sa l t ap ye. Byen okontrè, nan moman, mwen menm tou, m remake ke Fed pa two byen. Si w te ka fè yon bagay ki t ap rann li pi byen nan moman an, se eseye rapwoche l. Fè m konnen ke w ba l distans lan. Sa, m pa konn kiyès ki ba w ide sa, men la, l pa bon menm. Brens, ban m di w. M pa gen pwoblèm ak sa w di an non. Men pwoblèm nan se paske se kòmsi se akoz de li tout bagay. Paske vire tounen Fedna, Fedna. Pa gen yon segonn pa gen yon moun k ap di Fedna enplike nan yon bagay. Bon menm nan lanmò Maria yo enplike Fedna. Jiskaprezan m pa gen okenn prèv men jiskaprezan yo enplike nan lanmò Maria. Sa vle di sa bagay sa yon ti jan boulvèse m. M jis pran yon distans pou m ka dekouvri kèl bagay k ap pase. Kòman? Kòman? M manke konprann. Wi yo enplike Fedna nan lanmò Maria. Yo enplike l. Men tann dat bagay sa pase. Li pase men jiska prezan, jiska prezan Brens, eske ou eske ou konn kiyès ki tiye Maria? Eske ou pa ta renmen konnen? Sa vle di ou gentan bliye kesyon dosye Maria. Maria pat enpòtan pou ou. Tonton, ann pa melanje bagay yo ok. M konnen byen, y ap mennen ankèt la, m ap sèlman tann rezilta epi that's it. Non, men ou di, ou di, ou di dat bagay sa pase, se ke bagay sa ou gentan bliye l lontan, se ke Maria pa enpòtan pou ou. Se vre ke mwen a Maria, nou pa t vrèman kole pye se sèt, men pou otan ou konnen ke sa k rive la li fè m mal tou. Men w pa ka ap melanje madanm ou nan bagay sa. Se pa mwen k melanje l non. Li menm tou li te manke mouri. Se pa mwen k melanje l, se jis m tande rimè a. Men mwen menm, m jis vle, m jis vle dekouvri sa k ap pase a. Ok. Eseye gad sa w ka fè. Antouka mwen menm, desizyon ke m pran, m jis bay Fednaelle yon distans nan kay la, epi mwen menm pou m ka jis dekouvri sa k ap pase a. M anndan an, la. Ok. W ap di l konsa ke Epi si yon jou mwen jis bay Fedna, Fedna di bay Fednaelle, Fedna distans nan kay la pou m ka reprann, reprann mwen epi pou m konn sa k ap pase. Pou m ta dekouvri, ta patisipe nan yon bagay ki wrong oubyen ke bagay ti pitit la se ta, se ta li ta koupab ladann tou. La bagay la, bagay la ap grav pou li ka di l konsa oubyen bagay la sa ap mal pou li. Ah l ap myèl pou li. Bagay la ap myèl pou li. Epi w ap leve w ale. Ou pa bezwen ret anndan, w ap leve w sòti. Action! Ou wè mwen menm, desizyon ke m pran nan kay la, mwen deside bay Fednaelle yon distans nan kay la. Paske jou ke m ta dekouvri ke Fednaelle te konn ban m manti nan kay la sou tout sa k ap pase yo, m ta dekouvri sa, ou wè mwen menm ak Fednaelle, bagay la ap trè fatal pou li. E sa m di an, m trè sensè e m trè, e, e, wè, e, e, wè sa m di w lan la. E ou k ap fè koze, e ou k ap pale. L ap goumen a ou. Ou pa Fedna, ou pa ka kontinye cheri. Menm fò nou pa ka ri. Action! Ou wè mwen menm, m pran yon desizyon trè fòmèl avèk Fednaelle nan ka la. Mwen ba l yon distans. Sa fè sa. Bye bye. Ou ap efase l? Mwen renmen bagay sa pou mamou a. Ah, la, monchè. Ti goumen non. M sezi. Action! M pran yon desizyon fòmèl ak Fednaelle. Mwen ba l yon distans nan kay la. Jou menm ke m ta dekouvri Fednaelle konn banm manti de tout sa k ap pase nan kay la. Mwen menm ak Fednaelle, bagay yo ap trè fatal pou li. E sa m di an m kanpe dèyè l. M sòti, m pa la. Damn! Wè la, bagay yo kòmanse melanje. E si tonton m al dekouvri jan de bagay sa yo k ap pase a la? Fedou, bagay yo melanje. Depi avan, depi avan m ap voye li bo gason. E depi avan m ap voye li bo gason, bi a desann mwen. Yo di, oh, e nèg sa ki li la, gad gwosè lestomak li. A chak fwa m di nou pase lòt bò, nou konble la twòp. E ou k ap pale a? Ashley! Ashley! Vini cheri. Nèg pen Azi a, men li. Nèg 100 dola ameriken an, men li. Nèg k ap mande 100 dola ameriken an. Papa l gen restoran epi l ap baye. Restoran pou papa l epi l ap baye, men li. L ap baye. Timoun ap fè l byen pale. Ti 100 dola, wi. Timoun pa bliye pase ba li live. Wi, e la m ye wi. Sa e fen an. Eklè. Eklè. Sa e bòs Mackenson. Yon atis kon jwèt baz.